Ou menm ki pa ka dòmi, ki bezwen fokis, ki bezwen enèji, pomad sa se pou ou. E pwoblèm endijesyon, bagay sa yo fini ak Mona. E si w pa t konnen, Mona bon menm pou ti bebe tou. E ou menm ki gen mak piti sou kò w, ou ta anvi retire yo, itilize pomad sa, li bon pou ou, w ap ban m rezilta. E ou menm ki gen bò tèt kale, cheve fen, cheve ap kase kapab ba w pwoblèm. Lwil sa bon pou ou, sa w ap tann? Vini jwenn Monarch! E pwodui sa yo tèlman bon, yo tèlman efikas, cheve w ap tèlman bèl, y ap panse se lace. Eseye w ap wè. Sa se tout gam nan nèt, li bon ni pou timoun, ni pou granmoun, ni pou gason, ni pou fi, ni pou chyen. E Monarch natirèl, li pa gen silikòn. Epi mesye yo, nou gen plas pa nou tou nan Mona. Ou menm ki ta renmen fè cheve w bèl, fè cheve w klere, fè cheve w nwa. Mona gen pwodui pou ou, gen bagay. Vini, sa n ap tann? E sa poko fini, ou menm ki ta gen tach, akne, ou eseye tout lòt pwodui, sa pa mache. Eseye Monarch, w ap ban m rezilta. E pou plis enfòmasyon ak demand, ou ka kontakte nou sou sit entènèt nou ki se kervincharles.mymonarch.com. Talè, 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 sa poko fini. Ou vle konn kijan pou travay lakay ou, fè lajan sou telefòn ou pou touche 5 fwa nan yon mwa, ak anpil lòt avantaj toujou, rele nan 646 399 90 33. Nan epizòd anvan. Sa mwen ladan pa fè soumoun konsa, fè nan kòl konsa, fè pèmèt konsa. E se soumoun pase wi. W ap pran souflèt, w ap pran zouklou. Wè si w pa di m, m ap fann sèvèl ou, pale. Ou konnen m pa jwe. Fann tèt ou pou ou. Si l vle ansanm avè w, l ap ansanm avè w. Pa fòse moun nan. Olye pou fè yon bon pwoblèm pou pale pa de ou, ou pran lari chak fwa w fini. Son fanm menn ki chaje ak nèg. Sa pou mwen kenbe la. Se kòmsi e mwen menm ki fè w pran nan kou a. Ti manzè nève sou mwen, manzè pouse m kalòt menn. Ou renmen rimine manzè? Exact. Si w te gentan gen yon lòt akote, ou ta pral pran repo sou sa k akote a menn. Di yon mo pou mwen Seyè ba ka al lekòl papa o. Sa m fè m ap peye kisa m fè m ap peye di yon mo mwen papa di yon mo mwen. Sèl frè a m genyen. Demwazèl. Bonswa. Bonswa wi. M anvi ri. Ah pitit oh malgre w gen pwoblèm ou ka pa ri. Hey ou pa ka pa ri non pitit. Bon, m pral Pa di m yon sipriz ou gen pou mwen lè w vin di w gen pwoblèm. M pral kite pwoblèm touye m non. M pa gen okenn sipriz pou w pitit. Se yon bagay m gen pou m di w, bagay la fè m mal anpil. Ou konnen zanmi m ou ye m pa ka pa di w. Gen kèk bagay k ap rive m, m pa ka pa di w yo pitit. Fòk mwen di w yo. Bon, m p ap pase pa 4 chemen, fòk mwen di w pawòl la. Ou konn mennaj mwen an? On ti gason m genyen m byen avè l depi kilè m ka di? Depi bagay lè m te lekòl. Ou ka sonje l wi, Maxi. Li te lekòl menm kote ansanm avè nou, apresa li te vin soti. Ou wè kiyès wi? Li nwa. Li te byen avè m anpil. Maxi e zanmi w li ye, ou konnen li pa t zanmi mwen. Wi, kounye a la menm nan m te vin fè l pa rapò a mwen menm. Li vin byen avèk mennaj mwen, yo vin bon ti baz ou ye. Wi, yo vin bon patnè. Kounye a menm, Maxi, pandan m ap pase, Maxi rele m, Maxi tou ap ban m yon zen. Kounye a e lè a l ap di m konsa, mennaj mwen an, li gen plizyè fi. Bagay sa yo. M tèlman sezi, bon, si. Èske li konfime sa l di a tou? Wi, li di m konsa, li gen pou l pote prèv ban mwen. Sèke moun nan p ap fè manti. Sèke si w wè moun nan ka di w, m ap pot prèv ba ou, moun nan pa fè manti. Imajine w byen, moun nan konnen m renmen avèk MJ. Ou panse l te ka rete konsa, li fè gwosè manti sa sou li? Bonswa wi. Bonswa cheri. Depi lè map pase la m tande yon moun ap kriye ou gon bagay kap fè w mal? Non, yon frè m mwen genyen ki malad. M pa gen yon goud pou m ta mennen l lopital. E sèl Bondye ki tout mwen. M pa gen manman, m pa gen papa, anyen. Ou pa gen fanmi andeyò? Yon sèl matant m genyen andeyò. M pa an kontak ansanm avè yo, m pa gen telefòn. Pa t chaje. Frè w la pa t ap fè komès, li pa t ap travay anyen menm? Travay li t ap fè a, e bay travay mason, e pa tout lè li te konn jwenn djòb. E ou menm ou pa t gen komès, ou pa gen komès? M pa t gen komès. Bagay serye m ap di w la wi sè, bagay serye, bagay la m di w bagay la tèlman fè m mal, men m poko janm wè kijan m pral di moun lakay mwen sa paske moun lakay mwen pa t dakò m te menm avè l. Imajine w byen, papa m te gentan chwazi moun, on nèg lòt bò, li te gentan ban mwen pou m te marye avè l. Kounye a m te gentan di konsa m pa bezwen moun sa yo, bagay sa yo, men si m te konnen m te reziye m. Si m konnen lè sa, lè papa m te chwazi nèg la mwen, m te reziye m. Ebyen èske l gentan twò ta? Bon, sa m konnen pitit, m pa janm konnen. M pa konn sa m ap fè mwen menm. Ebyen, w ap oblije di sa wi. Èske ou pa rankontre ak jenòm nan? Èske l di w se verite? Ebyen, m ko fini. Sa k pi bèl la, li ban m yon randevou yon kote m al kote l, kounye a l konprann li ka moute sou mwen. Epi l ap di m konsa o yo pale l de mwen. Ebyen, Maxi gentan di l sa tou? Gentan di l li di w sa? Non, sa vle di jan l di l, jan l rive sou mwen l di m konsa, yo pale l de mwen an, m nan ni fanm ni gason. Sa vle di, mwen pran gason, m pran fi, mwen lezyèn tou. Ah, m pa kache di sa. Pa okipe l. Sa vle di li sispèk Maxi genlè di w sa. Se sa l sispèk wi pou l ka pase sou ou. Wè, pou l ka bon sou mwen. Li just di m sa, men m pa kwè, m pa kwè nan sa l di an pou l al di konsa. Sa e li ki envante pawòl li. Li menm ki fè pawòl li. Li konnen l pap gen mo pou ou, l pap gen pawòl pou l di. An, ou sou men w. Antouka, mwen, bon konn sa m ap deside ansanm avè l. M te fè rezon ansanm avè l, mwen di l pa ekri m, pa rele m, bliye nimewo telefòn mwen. Kote l? Li lopital? Non. Li nan lopital, li nan lakay l ap soufri. Bò isi a ou rete? Wi, tou pre a la m rete. Tou pre a la. Oh, sa fè m mal wi, sa fè m mal. Yon jèn tifi tankou w nan jan de pwoblèm sa. Mwen menm depi m wè moun nan gen jan de pwoblèm sa yo, sa vrèman fè m mal. Ban m di w non, m pa konnen non si sa ap deranje w, si m ta fè w jwenn yon travay. Hein, m ta fè w yon travay. Antouka, mwen menm sa vrèman fè m mal pou m wè w nan sitiyasyon konsa. Li vrèman fè m mal. Kite nimewo telefòn mwen ba w paske son bagay la m pral regle la. E pase m ap pase m tande w k ap kriye a, sa vrèman fè m mal. M ap kite nimewo telefòn mwen ba ou, epi tou ou menm w a rele m epi pa rele m sou tout nimewo tande. Non, son nimewo m ap rele w la, son demwazèl ki avè m. Men lè w fin pale avè m, efase nimewo a wi tande. W ap rele m epi mwen menm m ap fè sa pou m ap chèche, m ap ba w yon travay tande. Ban m ekri nimewo a pou mwen konsa. M ap chèche yon travay pou ou. Se sa m di w la. Ebyen ou k ap mennen, w ap mennen, w ap mennen mwen menm nan pwoblèm. Se pwòp pwoblèm pa m mwen k ap mennen. Mwen gen pwoblèm wi sèm, gwo pwoblèm. Paske m pa konn kisa papa m pral di m. Ebyen poko di papa w sa. Paske ou pa pa di sa kounya la lè l te konn wè moun nan vin lakay ou. Li wè l pa vin lakay ou ankò. Sa vle di l gentan pa vin lakay ou? Oh oh. Ebyen l fè sa avan. Mwen menm m pa konn sa pou m fè ansanm avèk li, si pou m kite l, pa si m pa kite l. Men se manman m m ap di sa pou m mande manman m sa pou m fè. Ebyen. Gason kounya. Pitit. Ebyen, ou konnen sè m, m gen kèk bagay m pral fè. Nou prale, n a pale nan telefòn. Men gon bagay pou m te di w tou. Apa depi lè m te pale avè w, w ap jere yon bagay mwen, ou pa janm di m anyen non. Genlè e pwoblèm sa yo ki pote w ale wi. E pa sa, mwen an konje, e sa k fè m pa jere sa pou ou wi. M pa al travay non, m an konje wi. Mwen an konje. Ebyen, nou prale wi sè m. N a pale nan telefòn. Ann ale. Mèsi anpil, mèsi anpil. Rele m tande. Lè fini, lè fini, lè w rele mwen, n ap pale epi tou, epi m ap gade pou m wè tou si m a rankontre avè w, m ap ba w yon ti kòb pou achte bagay pou pran swen frè w la. E sa vrèman fè m mal. Wi, mèsi anpil. Si m pa reponn ou, m ap reponn sa. Mèsi anpil, wi, m ale cheri. Dakò chouchou. Mèsi. Sa k pase konsa mesye? M ap di sa tou papa. Ou wè mwen menm k ap Diego blo m mesye, m p ap janm bliye bagay sa non, Diego blo m. Sou afè ti fanm, lè jis annapre l ap vin di m o li te li sesi li te sela. E mwen k ap fè nèg la kounya l soti pou l blo m. M ap remèt misye kou a kanmenm. Menm si se patnè m li ye men kou sa m pa ka dòmi ansanm avè l menm si m ap remèt li kanmenm. Li gentan pase pran devan fè kwè se li ki jèn jan l pran fanm. M ap remèt li kou a kanmenm. An pasan fò m chache gen kontwòl lòt ledi yo tou wi. Se sa k pran nimewo m nan avan ya m wè l pa janm di m anyen. Mesye, yon jèn tifi. Sa fè mal, sa fè mal. Yon jèn tifi konsa pou l ap plenyen. Frè l malad, li pa ka al lekòl. Pandansetan tou, li bon pou mwen tou wi. M byen jwenn tifi sa la a, m byen jwenn li. Kòm Tazan te mande m pou m chèche moun pou li pou travay, m jwenn tifi sa. Sitou l nan le bezwen, li pral fè tout sa m mande l pou fè. Tout sa m mande l, l ap fè pou mwen. Tout nèt. Wi, l ap fè l pou mwen. M te nan bezwen pou li. Bon, m pral rive lakay la la, m pral di Tazan m jwenn yon moun pou li. Wi, m jwenn yon moun. L ap fè tout sa m mande l. Paske l nan bezwen. Nimewo tonbe, l ap fè kapris toujou. M gentan konnen sa, m ap kase l kanmenm. Men kounya la, kòman m pral blo Djouko ak kiyès m pral blo l? M ap jwenn yon fason kanmenm. Se yon mèt mwen ye, se yon nèg fò m ye, antouka. Bon, m degaje m leve la m ale la, nan gad sa lari ap bay la. M ale. Bika? Bika? Kot misye fè la? Misye konnen m ap vin la men li soti. Non. Misye pa ka lwen non paske pòt la pa fèmen non. Bonswa wi. Bonswa wi. Kote m vin la wi? Manman wi. Bon. M vin kote w la paske m konnen n ap travay avèk mari m men gon lòt bagay m sispèk. Ou sispèk yon lòt bagay? Kòman ou sispèk yon lòt bagay? Ou pa wè sa m vle di a? M pa wè sa w vle di a non. Mwen kòman nou fè rizèz konsa menm Ou pi rizèz toujou? Epi w frekan met sou li. Ou pi frekan toujou. Ou bliye sa w t travay avèk mari m? Ou bliye sa? Paske m ap travay avèk mari w la pou vin la pou vin kanpe pou ap pale avè m nan. Ah bon? Ah se ou menm sa mari m nan met anfas mwen an? Ou menm Ah ou menm sa? Ou menm kisa? Epi ou pa wont met sou li. Ey talè, lè nou jwenn fanm konsa, kòman nou bouzen konsa hein? Ah wè, dat m la menm. Eh, ki bò w te la? Yeah. Ah, ki bò w te la? Yeah, yeah, m ap pran ti. Ah, dat m ap rele, m ap frape, m ap rele non men. Ou konn depi pòt la ouvè, m la monchè. Ou wè sa. Yo, kote w vin la? Kote w vin la frè? Non, m vin pale avè w, m vin pale avè w. Ou pa santi w pi bouzen toujou? Kòman? Mwen menm mwen marye. M marye an! Bon m pa wè bag la nan men mari w la, m pa wè l nan men m. Ah bon? Ah! Se sa k fè lè w vin lakay la w gon jan w ap vin kole sou mari m. E ou k ap kouche a mari m nan? Mwen k ap kouche a mari w la. Oh cheri! Gade m byen pou w wè si w wè m ka. Ey! Ti doudou pa fè sa. Gade m byen pou w wè si w wè m ka kouche a mari w la. Ou wè m ap tou di w yon grenn bagay. Wi. Chat konnen, rat konnen. Ou wè barik mayi a, l ap rete la. Gade m byen pou w wè si w wè m ka bat ou. Ou pa t konn kisa m te fè pou m te gen fwaye sa. Ou pa konn sa m te fè pou m te gen mari sa. Gade m byen pou w wè si w wè m ka matlòt ou mwen tou. Ou pa t ap janm ka matlòt mwen. M pa t ap ka matlòt. Pran son w pran ton w. M pa t ap ka matlòt ou. Ou wè Tazan? M pa. Ou wè Tazan, taye l ap taye w. Ti blan, pale avè m non men. Sa k mennen w la menm? Vin kot patnè m. Èske w pa konnen m toujou bezwen patnè m? Menm si se lè m bezwen l vini vre men. Ah sa menm yon ti kout fil menm m pa janm jwenn nan men. Chè, m pa twò kòmsi aktif ankò menm. Sa k pase? Yo rèd nan mouda w menm, sa k pase? Chè, ou konn de menm ka m te vin kote w la. M te vin di w konsènan ou pou m te ka bagay, fè kèk bagay sentòp. Oh, ka agrave papa. Sa k pase? Mwen te sou wout pou met lanmou an konplike nan menm papa. On nèg li ye tou. Taye l ap taye w. Mwen. Travay m ap travay a mari w la men m pa nan bay fanm a gason a mari w la. Enben m swete, enben m swete se travay w ap travay avè l. Pase wè pou nèg mwen sa, m ka vole, m ka touye, m ka rache. E m ka met dife. Ou wè wè w la. M pa konnen non, wè w wè la. Konnen w pa konnen m. Wè pou mari m sa, m ka manje moun. M ka manje moun. Paske wè mwen avèk mari m sa e depi lekòl nou t ansanm. Nou fonde fwaye n marye. Sa vle di m pa wè m p ap tolere okenn zorat. Poze mari w la kesyon, pa vin poze m kesyon. E pa gen kesyon vin poze m kesyon non, m pa ka gen mari m pou m fè l esplikasyon pou jan m wè w toujou ap kole sou li a, e fout fò li ye. Enben di l retire m nan travay la epi w ap wè si m ap lakay ou si m ap kole sou li. Sonje m vin fè yon avètisman deja m di w kite bouda mari m an repo. Jere travay ou avèk mari m men kite bouda mari m an repo. Lè mari m nan bezwen plimen se mwen pou l plimen, se mwen k madanm li. Èske se yon mari w genyen an? Enben wi se yon mari m genyen, pa chèche l. Pa chèche l. Paske m ka manje w. Mari, mari, M ka manje w. Moutre m bag ou. Moutre w li? Moutre w li, enben. W ap vini, m ap moutre w bag la. E lè sa m ap byen moutre w bag la paske m ap bat ou. Kòman eksplike sa? M sonje w te vin, ou te pale m de yon bagay. M pale avè w. M di w men kòman w pral jere sa? Pa di m ou fè afè pa w. Monchè, m pa fè sa w di m fè a strikman non. Men, m te gen yon patnè m kòmsi, misye te bon patnè m mwen. M pa ni aji yon kèk may mwen. Men mwen, misye vin di yon bagay sou fanm nan, pap, m pantan. M vin pa kòmsi wè fanm nan ki fè yon bagay konsa. Epi m rele manzè, m di l ke m bezwen l pou n pale. Devine sa manzè fè lè l vini. Lè manzè vini, manzè vin sou mwen tou nève. Li vin ban m yon ekip lojik ke m pa menm, ke m hors du sujet de yo. Li vin, shit. Manzè menm oze ban m kalòt pou m pa p ba w manti. Talè, talè, talè. Oh, lè ap bat lòt, n ap goumen. N ap goumen sou tèt mari m nan ankò. Bon, bouzen. Pa nan, e sa k fè m ap goumen avè w paske m pa nan anyen avè w, vin fè m esplikasyon. Ou pa nan anyen avè l. Men w bouzan anpil ou menm. Ou rizèz. Sa w pa veye w lè lè w kenbe nou de a fè w a fè sa. M ap veye nou menm wi paske lè m ap kenbe nou an m ap bat nou wi. M ap bat nou. W ap bat, menm ke yon bagay konsa ta fèt, w ap bat mari w la, w pa ka bat mwen. Enben, an w ap taye avèk mari m ou pa wont ankò pa gen menm respè. Manman m ou ye, sè m ou ye. Si se manman mwen ye, si se sè mwen ye, enben cheri. Bon lòt ou. Enben cheri, veye zo veye lòt la tande. Veye zo veye lòt la. Paske mwen mwen di w sa ankò, e depi lekòl m ta nèg la jiskaske m marye avè l. Kot fi sa ap soti la mezanmi? Kot fi sa ap soti? Ou kanpe yon kote, enben m vin klase w pou m di w kite bounda mari m an repo. Sa k voye w la? Kite bounda mari m an repo. E mwen pou l taye, e mwen pou l plimen, e mwen k madanm li. Kite mouda mari m an repo. Bouzen. Epi nou pa wont. Sa fèt on lòt kote ou pa tande. Epi wè lòt ti zorat parèy, wè lòt ti zorat parèy ou a, m nan mouda l tou. Paske youn nan nou an pa bezwen konnen m nan mouda nou. Epi nenpòt nan nou an ki. M pral di l sa, pa kite nou kwaze avè w. Nou de a pa kite nou kwaze avè w. Sa n ap fè m? M pral di l sa. Sa n ap fè m? E taye n ap taye wi. Ou di m ou ba yon nèg al jere yon dosye pou ou a. Ya, vle di konnen mwen te ap travay nan kòmsi nan bar. Konn bar kòmsi yo toujou, konnen gen gen nèg ki frekan. M ba misye met ti kontwòl mwen. Misye vin di m konsa ke. Misye pran fanm nan oubyen li te pran l? Pran fanm, patnè m tou, bon patnè m wi men. Woy ki kaka misye ap fè la? Yo, nèg la gen dwa konsa ansanm avè w. Non misye pa fè m sa pa vre. Misye pa fè yon bagay konsa mesye. Oh! Sa manzè fè w? Ou di manzè ba w kalòt wi. Manzè vin sou mwen tou nève, li di m konsa m plen fanm. E pa aprè w fin bay misye al regle bagay pou ou a manzè ba w kalòt la? Wi apre. Ah monchè. Hein, sa pase. Misye patnè w? Depi kilè? An m di w, misye kwè, misye m grandi a nèg la, m grandi avè l, sa vle di m konn tout defo misye, m konn tout sa misye ka fè m ak tout sa l pa ka fè m. Ou konn kè l? Non, m pa konn kè nèg la. M. pral di sa. E mwen m marye. W ap tou wè nou kite. M gen papye pou devan m cheri. M legal ak devan m. Nou kite bagay mari w la, djòb mari w pou n te ka goumen avè w. Bann salòp sal. Bann zorat. N ap kite djòb mari w pou koresponn avè w. Ti bouzen sal. E ou pa wont. M ta fout ou yon kalòt wi. Bouzen. E ou pa wont ankò met sou li non.